Sa e madanm ou? E madanm mwen, wi. Ban m di w DG. Di m non. Ou renmen l DG? Mwen renmen l anpil, wi. E madanm ou. Gen pwojè, wi. E si se e pa koupe m kout je m pa pale non. Fò pale. Men m pa pale DG pase non m pa pale. Sa k pase cheri, ou konn misye? M di m pa pale DG. Voye m al pran yon dezyèm m pap di DG a si w ta yon nèg yèswa. Non. Ou ta yon nèg yèswa? Oh! Talè, ban m di DG pa touye l la non. Kote nèg ranse mesye? Kote ki pran nèg ak plen pwojè ansanm avèk madanm li? Vagabon an soti kote l soti l kraze relasyon lòt la wi. Li lage lòt la nan seliba wi. Gen sanginè konsa vre wi, ki pa bezwen konn anyen de ou non papa. Depi l te wè w yon fwa l pa bezwen konnen. Depi l wè w avèk mari w l ap di sa wi. Kaka klere se bèt pou nou pi pè wi.